Bonjour, bonsoir, fanatik show Ann Koze, fanatik NSP Haïti. Jodi a nou retounen avèk senkyèm soti show ki se show Ann Koze. Jodi a nou retounen avèk yon lòt sijè pou ou ki se kisa ki konn koz de moun ki nan yon relasyon youn arive ap twonpe lòt. Mèsi avèk kòdonatè ofisyèl NSP Haïti an ki se Kender Saint-Surin ki te pote sijè sa pou nou. Kòm Stacy deja di l, m pa yon etranje pou okenn moun ki la. Nou abitye jwe ansanm deja, vrèman. E m se Nicolas Jude. M panse nou kapab wè m jwe yon pwodui deja ki se Déception d'amour e dot ki an kou la, ki poko fini. Mwen byen kontan patisipe avèk nou nan show a jodi a la, sa fè m plezi. M konn ap plede gade show a, ap swiv vrèman, men m potko janm gen chans patisipe. Jodi a w nan kay la. Jodi a m nan. Bon, sa fè m plezi, m toujou ap swiv nou, gade show a. Men m renmen show a anpil. E jodi a la m byen kontan paske m ansanm avèk nou. Si w pa t renmen show a, ou pa t ap aksepte pou l la jodi. Sa se si. E m renmen show a e m la jodi a ansanm avèk nou. M ap wè kisa nou gen pou mwen. E nou pral tande tout kisa m gen. Non, m pote pou nou tou paske dènye show m sot ap gade la, m wè kòman nou fin ak gason yo. Jodi a la m pote pou nou. Jodi a w vin pran pou gason yo. M se defansè. M swete sa. M swete anpil bravo. Kòman nou ye? Nou anfòm. Trè byen. M wè sa, paske m wè nou vrèman bèl. Jude nan kay la, nou pa ka mal. Vwala, mèsi Jude. M kontan prezantasyon an, m kontan paske w pami nou. Men Jude, kòm se ou menm ki la a kòm gason sèlman, se ou menm ki pral reponn avèk kesyon sa a. Oh non non non. M souvan tande yo di, les femmes d'abord, ou konprann? E plis nou. Ah, w ap kouri? Non, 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 m pa kouri. Ebyen sa w vle di la, w lage l nan men kiyès la? Bon, ok, ok. Aksepte. Ok! Sijè a se yon sijè ki vrèman bèl e m santi m rejwi pou m bay opinyon m sou sijè sa. Bon, sa m wè mwen menm nan koze twonpe, kay fi, kay gason, li gen yon pakèt aspè. Gen de gason ou konn wè ki konble nan tout sans. Konble, lè m di konble, fi a jere vant li, li jere anba vant li, li jere l pwofesyonèlman, li jere l nan lajan, paske gen fi ki toujou vle bay mari yo kòb. Nou tounen avèk bagay lajan sa. Oh! Men sa. pa enpeche gason an twonpe fi a. Paske gen gason, souvan m konn tande granmoun yo ap di, gen timoun ki visye, vis la se nan dan l li ye. Paske timoun nan konn kite manje sou tab lakay li. Epi l al chèche manje deyò. Ou gen dwa wè timoun nan gon diri, legim, pil vyann kabrit, li kite l l al manje mayi blanch kay vwazinaj. Se rezon sa a, kòmsi gason an, li pa fin konble vre, pou mwen menm. Paske ou wè, gen de gason, yè swa madanm li te ba l yon bèl plezi, sa pa demen si Dye vle, ou gen dwa wè l pran telefòn li la, l ap rele, cheri kote w ye la, bagay m ap tann ou nan otèl, sesi, sela. Ou konprann? Sa vle di li santi l poko satisfè. Sa se twonpe a kòmanse la? Ya. Sa vle di, kèlkeswa jan w jere madanm ou, kèlkeswa jan w jere mari w, eskize m, sa pa ka enpeche l twonpe w. Sa se pou mwen menm, m pa konnen pou Jude, sa se pou mwen menm. Paske Jude gen dwa pral vini avèk yon seri de bagay la. Ou konprann? Sa vle di sa se pou gason an. Se konsa m konprann gason an. Pale byen de gason jodi a, paske Jude nan kay la. Non, m pa pral di, bon m pa pral achte anyen pou gason an. M ap bay li jan m konnen l lan, jan m santi l. E pa sèl pou gason non, fi tou. Wi, m ap vin sou fi yo, m ap vin sou paske fi yo pa konn sen twòp. M ap vin sou fi. Wi, gason an fò m peze l avan. Gason genlè fè yon bagay ki mal. Paske ou wè gason an, gen anpil gason ki toujou ap di w konsa, chak fi yo jwenn, swa yo kouche oubyen yo renmen oubyen yo pran yon moman de plezi avè l, se yon lòt peyi yo dekouvri. Gen gason tou ki konn toujou ap di konsa, ah si manzè m pral manje sa la la la. Pandansetan l pa konnen si se fyèl li l ap pete non. Paske gason an konn panse l pral manje l la, etandike se fi a k ap manje l. Sa e jan w fè m santi w, ou vle fè m santi la tout gason se Christophe Colomb? Bon, Mezanmi, m pa di tout se bouwo non, men an pati, 90 pousan gason konprann se bouwo yo ye, yo ka. Son mekanik. Bon, ok, m ap fon ti kite gason yo la paske m santi chèf la gentan pran. Pale byen wi, pale byen kon Jude la, se sa m di w. Men gason yo tou, yo gen yon pati ki bon lakay yo tou. Paske gen gason ki vrèman respekte madanm yo. Wi, gason gen anpil bon kalite lakay yo. Gen gason ki vrèman respekte madanm yo. Nan sans m ap di respekte madanm yo, kòmsi gen gason gen dwa fè tout tan avè l, ou tande li twonpe w, men ou poko janm jwenn li ap twonpe w. Ou konprann? Sa a se yon respè li ye. Paske gason an, depi l gentan konnen li gen madanm li, li fè yon bagay an kachèt. Depi moun nan fè yon bagay an kachèt, li pa vle w konnen, se yon respè. Men l twonpe w la. Li twonpe w kanmenm, men li gen yon respè pou ou ki se madanm li. Ou konprann mwen? Depi moun nan, tankou depi timoun nan ap vòlè, l vòlè an kachèt, li konnen sa l fè a pa bon. Se sa k fè l fè l an kachèt. Si l te konnen l te bon, l t ap fè l an plennè. Ok, m kite sa pou gason yo, m ap nan gentan pete fyèl yo. N ap vini avèk fi yo. Fi yo, ki pwoblèm yo genyen? Gen fi ki toujou di gason sa pa sifi pou li. Pa egzanp, m gen moun m konn tande k ap di, misye se sèl manje l ka ban mwen. Li pa ka ban m bèl kay, li pa ka achte machin, li pa ka abiye m, tou sa. Gen fi yo tou ki gen dwa nan kay la avèk yon gason, vrèman vre li pa konble ase. Mwen menm sa ka rive m pa chwazi twonpe mari m nan sans paske gen bagay mwen manke m ka gen yon sòt de kòman yo di sa m ka gen pasyans m ka gen pasyans m chwazi fè 10 ans m ap viv avèk yon nèg ki pa ka konble m a 100 pousan men gen fi a ki pa kapab. Ou pa ka kritike l, gen fi a ki pa gen kouraj pou l di l ap fè 3 zan, 5 an avèk yon gason, si li di li bezwen gen yon machin, moun ki anfas la pa ka ba l machin nan, sa ka rive fè li kite w l al jwenn yon lòt gason pou ba l machin nan. Sa fèt, ou pa ka Tout sa yo antre nan twonpri a. Wi. Gen fi a tou ki gen dwa li wè yon bagay yon lòt fi parèj li posede, mari l oswa pa ka ba li l, ou konprann? Epi si l ta soti nan lari a li jwenn yon lòt nèg ki ofri l li, li gen dwa menm twonpe nèg la san l pa menm atann si l te ka fè l paske sa l bezwen an depi lòt moun nan ka ba li l. Ou konprann mwen? Sa vle di fi yo pa fin sen. Anpil fi se bezwen ki fè yo twonpe mari yo. Se sa m panse. Anpil fi se bezwen, sitou materyèl, m pa konnen, kèlkeswa. Gen fi a ki konn. Kòm lè w di bezwen ki konn fè, tankou kisa moun nan ka bezwen konsa? M sot di w sa la wi, mwen di w konsa gen fi a ki gen mari l, pa egzanp, Jude se mari m, Jude pa gen mwayen sifi pou l ban m yon machin. Mwen gen 4, 5 zanmi ki gen machin. Sa vle di ou jwenn yon moun k ap ba ou l, ou pran l. Wi, gen moun ki fè l. M pa di w mwen menm non, gen moun ki fè l. Li gen dwa annik chwazi wè moun nan ka ba l yon machin. Li pa bezwen konnen si Jude t ap pase mizè avè l depi lontan, li pa t ka ba l machin nan, sèt, men l kouri al pran machin nan. Li chwazi twonpe Jude pou sa. Sa rive. Gen fi ki gen matirite pou l soufri avèk yon nèg, gen fi ki pa kapab. Gen fi ki pa ka fè yon mwa ap tann yon gason. Sa l bezwen depi se yon lòt moun ki ka ba li l, alèkile li kite Jude l al jwenn li pou l pran l. Ou konprann? Gen fi an tou ki konn fini tèmine etid li, li fè inivèsite. Li pa kapab jwenn yon moun ki, oke, bòs lan gen dwa vle se kouche pou l kouche l, pou l mete l nan yon travay. Fi a, gon fi gen dwa pa chwazi l, men gon lòt fi k ap bliye si l te gen mari, li tèlman obsede de djòb sa l bezwen jwenn nan, bon sa te mèt te kouche l plizyè fwa. Ou konprann? Tout sa rantre nan kad twonpri a. Genyen gason, bon, m pa pral di gason an twonpe pou yon bezwen. Paske gason an se li ki bezwen satisfè tèt li, li bezwen jènjan, paske gen dwa di w konsa 10, 15 fi pa sifi pou li. Men fi a m toujou wè se nan ka bezwen avèk gen fi tou ki vle jènjan tou, si l jwenn 10 gason ki bo ti gason li. Ok, m fini, se te ide pa m. Ou poko fini non. Oh, m poko fini. Men mwen wè ou desann, ou defann medam yo tèlman byen la, m pa ka konprann. Li pa defann mesye. Non. Ou santi m defann yo? Ebyen Jude ou menm ou pral defann mesye. Li bay rezon, li bay rezon. Paske Fabiola li menm li pa janm kanpe nan bò gason, m swiv li byen. Li bay rezon. Ou wè jodi an, fanatik yo ap kouri dèyè Fabiola pou tèlman l pran pou fanm yo epi l kite gason. Li bay rezon an. Li bay rezon. Li poko fin pale, li pral pale de gason. Koz li pale de gason. Koz m pale de gason. Ou pral bay rezon yo byen. Koz ki fè. Paske m wè w plis fokis sou medam. Ban m di w mwen. M konprann sa k fè l plis fokis sou medam. M fokis sou medam yo nan sans sa m fokis sou li an. Paske m konnen majorite gason yo toujou renmen jwe sou feblès fi. Egzanp, m te gen dwa panse, m di, waw, m ta renmen vin la. M ta renmen vin la, m ta renmen chita sou sofa sa. Men m pa wè kòman, oubyen m pa gen yon apwòch sifi pou m al mande Jude ke m vle rantre la. Epi m chache yon fason m fwote kò m sou Jude, m di Jude, ou konnen rèv mwen se rantre la a? Aprè sa pou m montre m kòman w ap fwote. Ou konnen rèv mwen se rantre la a? Epi Jude li menm ki te gentan bezwen kraze m tankou jan mesye yo di a. Bon, ok, Fabiola bezwen rantre la a. Ok. M pral di l si l vle m rantre la, m ka fè l rantre la, men fòk. Fò w kraze. Kounye a mwen menm ki te gentan gen foli rantre la. M dakò. M dakò. Ou konprann? Men Jude, ban m di w, Jude p ap janm jwenn yon fi k ap di l si pou l vin la, fòk li kou. Ou wè Jude, li p ap menm bezwen kite fi a di l fòk li kouche l pou l mennen l la. Jude ap gentan bezwen kouche fi a e l se la l ap chwazi vin kouche l. Ou konprann? Sa vle di fè sa yo, Jude panse l p ap pèdi. Se toujou yon plezi pou mwen pou m tande nou k ap fè deba sa yo. Fabiola li menm se yon moun ap swiv li, ou gentan wè nan ki bò l kanpe plis. Sa a m konnen fanatik yo pral di w nan ki bò w kanpe. Mwen e pa mwen k ap di w li non, men y ap di w. Kounye a m pa konn si Ok, fanatik yo ap padone m si m kanpe la. M pa konn si se Lovely, m pa konn kòm Jude te di les femmes d'abord. M pa konn si se Lovely oubyen Jude ki pral pran lapawòl la, m kite nou. N ap degaje nou. Nou menm n ap di. Si e Jude ki vle pale avan, si e Lovely. Non, depi nou fini. Nou fin lage tout chay yo sou do gason. Ok, bon Jude mwen menm m chwazi w. M chwazi w. Apre yon fi se yon gason, apre gason an se fi a. Ok. Bon. Kounye a m pral tande w Jude ki pral di m kisa k konn koz nan relasyon an youn ap twonpe lòt la. Bon, Kòm se gason w ye, jodi a m pral wè si w gen laverite. E bon, ou fin tande tout apwòch Fabiola. M pa di sa, m pa rele sa apwòch, akiz. Tout fason l akize gason yo, l lage tout chay yo nèt sou do gason yo, kòmsi lage gason atè nèt, kòmsi se gason ki fè tout bagay ki pa bon. Bon, se nòmal paske nou plizyè, Ayiti nou se yon sèl la, men m pa pè. Bon, vwala, tankou m tande, m eseye konprann tout fason l di, E ou tou bay rezon yo, ou tou defann medam yo, si yo twonpe, men poukisa yo twonpe, men ay di gason li menm si l twonpe, li merite lapide, fò l mouri, tout sa. Men nou la la konsa. M konsidere gason nan yon relasyon tankou yon ti bebe. Se konsa m konsidere l. Pou yon bebe, sa w ba li an, sa k bon pou li an, pa gen anyen k ap fè l kite l. Sa vle di, toutotan w trete l byen, w aprann li pou l grandi pi byen, pou l leve. Depi, dayè, wè tout timoun ki leve nan swen, k ap pran swen, yo bèl. Mwen di w remake sa non. Timoun nan te mèt pa gen kòb. Depi timoun nan pa pran bon swen jan pou l trete l, li pa ka byen, li pa ka bèl. Gason se konsa, gason se yon bebe li ye. Sa vle di, fòk nou trete yo byen pou yo pa twonpe nou. Kòman w di? Fòk nou trete gason. Sa gason ye? Yo tankou yon bebe. Bebe? Wi. Wè, se bon, non, sa m t anvi di a, m twouve m pa vle di l. M pa ka di gason se chen. Depi w nan show Ann Koze la, ou ka di tout sa w vle. M pa ka di gason se chen, ou konn rezon. Oh non! Tande, tande, m pa ka di gason se chen. Rezon, paske si w pran yon chen ou mennen l kay yon bòs tayè, l pa p rete. Men depi ou mennen l kote gen vyann nan, wi. Sa vle di gason renmen vyann nan tout sans. Non, se pou montre w, se pou montre w, sa k bon pou li a, se la l ap rete. Paske, de nos jours, m kapab swiv yon bagay, sitou lè medam yo fin marye. M pa konn anyen la non, sa e ou k ap pale avè m la. M pa konn anyen de gason, se ou menm ki gason, se ou k ap. Sitou lè medam yo fin marye, yo gen yon sèl tanperaman.